Bonjour, bonsoir à tous. Donk, sa se twazyèm videyo nou pral pibliye sou zafè prizon ki kraze nan Pòdepè, kote nou te di w ke nou t ap vin asire w ke Anèl li menm si l te sove oubyen si l pa t sove. Donk, selon tout sa ki tonbe, Anèl Joseph ta sanble sove nan prizon an e osi m kwè gen yon bri ki fè konnen ke Obed, nèg ki te tiye dam, ti dam ki te apèn fin fè filo a ki se Evelyne Sincère, li menm tou li ta sove nan sa ki te pase ki te pase Kwadèboukè yè la. Donk nou menm nou pote yon ti videyo pou ou, kote ke n ap fin gade avè w, e lè Anèl te di li menm, li se pitit feray, li pa ka rete nan prizon e li te voye mesaj sa bay chèf gang Vilaj de Dye a Izo e sa pa gen menm yon mwa oubyen menm 2 mwa ke Anèl li menm li sove nan prizon an vrèman nou wè sa vle di ke la nou pap viv nan yon peyi nou anvi fè yon peyi men nou poko ka fè yon peyi toutan nou pa mete karaktè nan figi nou nou pa ka fè yon peyi donk nou pral gade ti videyo Anèl la ansanm. Epi aprè nou pral gade kote ke yon prizonye te atè a li fè konnen ke Anèl Joseph sove. Jan yo tap di Anèl Belizaire sove a, misye fè konnen ke Anèl Belizaire pa sove, se Anèl Joseph ki sove, Anèl Belizaire rete nan selil li. N ap al fin gade ti videyo sa avè w, epi aprè nou fin gade videyo a, nou pral eseye detaye kèk ti bagay nan videyo a, epi aprè. Donk kòm dabitid pa bliye abòne, like, pataje videyo a. Kòman nou ye pitit gason m yo? 5 segond tout tan wi. E Izo on bagay m te kapab oblije di w la menm. Ou konnen gen lontan m pa fè ti pale avè nou. Pase ou konnen game nan kijan l ye? Pase m renmen nou tout pitit 5 segond. Pandan m renmen nou tout pitit 5 segond m vle pou nou fè volonte papa nou. Jounen jodi a si nou kapab nan vilaj, se papa m Jeneral Feray ki te ban m vilaj, l ap toujou bon mwen. Pase jounen jodi a, ou wè mwen menm, m pa vin nan prizon, m vin lopital. E papa m ki konn abitwe lage m, l ap toujou lage m. Pa okipe okenn moun k ap oblije ba nou vye konsèy, k ap oblije jwe nan tèt nou. Si moun nan ap ba nou vye konsèy, li pa renmen nou. M pa wè mwen menm jounen jodi a, m pral wè se pitit gason m e m pral met bal nan tèt yo jounen jodi a. Pase sou ki nenpòt fòm, m ap vini. Pase m te kapab oblije, si m te okipe prensip papa m, jounen jodi a, pa gen okenn ti vakabon ki te ka oblije ban mwen bal. Pa okipe okenn moun k ap pale. Jounen jodi a, se poutèt sa m voye videyo sa ba ou. Epi ipokrit yo pou yo kapab sezi. Epi tou, n ap rive kanmenm. N ap soti sou ki nenpòt fòm m ap vini. Ou konn sa deja. Mwen menm, m pa konn dòmi deyò mwen menm. Pitit feray pa konn dòmi deyò. Pitit feray tout tan. Oke? Sèl sa sèlman m te ka oblije di. Ou konprann? Nou pase pye m, yo di pye m koupe, se sou lòt bon bagay, yo di m echwe. M te ka desann pantalon an la pou m te kapab montre nou pye a. Jounen jodi a. Ou wè la nou menm, nou pi wouye, nou pi file, nou pi koupe. Ou konprann pandan nou di sa. E koulye a yo pral konn sa k rele 5 segond lan. Jounen jodi a m pa rele Anèl ankò. M rele Jeneral Nento jou a la, jou a toujou la pou nou nou menm. Epi baz lan chanje konplètman. 5 segond, 100 mil alè, pi wo degre. Si yon moun vle konprann l ap konprann. Se poutèt sa mwen menm m gen de videyo materyèl. Ou wè bagay yo ap di w M17, M30, pa zam m p ap sèvi avè yo ankò. Pa gen okenn zam m gen deyò la ou pral wè k nan men m, ou pral wè ki pral m pral fonksyone avè yo. Se nivo bagay senpleman. E bagay sa, m te toujou di l, jou m gen yon manch nan men m, yon lapolis gen an Ayiti, epi m pa manyen zam ankò. M ap toujou di l, oke. Sèl sa sèlman m te ka di w. M renmen nou anpil, oke. Salye tout mesye yo pou mwen. Epi tou, game nan se trayi la mouri la. Oke. Trayi la. Depi w trayi la w mouri la nan 5 segond. Menm manman m ki fè m. Depi l ta trayi m jounen jodi an, l ap mouri. Oke? Sèl sa m te kapab di w. M salye nou tout, oke? 5 segond li ye. Tande, tande, tande. Tande, ban m di w. Ou di, repete ankò. Ban m ba bagay la byen, chèf. Anèl, prizon an, nèg yo bare prizon an. Nèg k al fè 1 an l mouri. W ap wè misye kouche devan grèf la. Deja m di w la, men ki moun k al ouvè Anèl, se rat. Rat, patnè k al fè 1 an. M bliye non misye, w ap wè misye kouche non prizonye. Li kouche atè a. Ki zam ki nan men Anèl? E M4 la. E rat k al pran M4 la, ba li a tout chajè yo. A tout bal ki gen. Yon sèl chajè k nan men l, men bal yo nan pòch li. 12 la nan men lari. Lari a ti vòlè Kwadèboukè. La rive menm kote Anèl. Mwen menm kanpe m kanpe. Menm kote nèg yo vini mete tout la sou m si nèg yo m pa konnen non. On vye malere m ye m pa konnen anyen lan bagay sa yo menm. Tout nèg ap kouri menm kouri. Wi prizonye anndan m ye. Afrik m ye. Afrik m te konnen yo mete m Amerik. M pa konnen anyen nan anyen. Non e moto a e pou chofè moto. Chofè moto a e presyon nèg yo pale nèg yo pran moto a. Bon, aprè w fin tande deklarasyon Anèl, li menm ki te voye mesaj sa bay Izo, epi w tande sa prizonye li menm ki t ap tante echape kote polis yo te gentan pran l yo. Bon, kisa w retni nan bagay sa? Èske vrèman Ayiti se yon peyi n ap fè oubyen se sa k pase a, èske se yon bagay politik, èske se opozisyon, èske bon, Èske Anèl li menm se li menm ki voye 3 bandi sa yo vin atake prizon an? Epi tou, kòman fè yon prizon note kòm prizon haute sécurité epi 3 ti bandi arive mete tout panik sa nan yon prizon? Mwen, ki se kesyon sa m ta renmen pou nèg yo reponn mwen. Ou menm tou, si w ka bay avi pa w nan kòmantè a, ou ka toujou kite kòmantè pou nou, pataje videyo nou yo, epi like. N ap toujou la pou n enfòme w tout sa k ap vini. Donk, a pita pou yon nouvo videyo.